Manman. Quelle adoration! Ou menm ki pa gen manman, leve men w. Ou menm ki pa gen pèsòn, leve men w. Mwen di w leve men w. Leve mouchwa w anlè. Pa rele polis, pa rele polis. Pa rele ponpye. Ponpye p ap ka fè anyen jodi a. Manman. Pa rele ponpye. Dife Letènèl sa. Pa gen anyen k ka etenn li. Gen bagay Bondye ka fè l aswè a. Gen bagay Bondye ka fè nan tabènak la. Leve men w. Jezi, men gwo wòch la. Jezi, men gwo wòch la. Jezi, men malfektè yo. Jezi, men malpalan yo. Jezi, men malpalan yo. Jezi, mwen pa ka manje a. Jezi, mwen pa ka manje a. Pran san w. Jezi, pa ka manje a. Jezi, pa ka manje a. Jezi, men egzamen an. Jezi, egzamen sizyèm nan. Jezi, egzamen reto a. Jezi, egzamen katriyèm nan. Jezi, egzamen reto a. Jezi, egzamen filo a. Jezi, premye mache a. Jezi. Bonsoir Ratcliffe Montero. Jezi. Shalom, shalom. Jezi. Orlandini Fleuristin. Shalom, shalom. Ou lakay ou. Sonje byen, radyo sa rele Radyo Prodigy. Nou fonksyone 24 sou 24. Nou pa sèlman sou Facebook, hein. Woy. Jezi. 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 W al sou TuneIn. W ap tape Prodigy Radio. Epi w ap tande radyo. Si w gen iPhone, ou prale nan App Store. Ou prale nan App Store si w gen iPhone. Kote w download aplikasyon yo. Epi w ap ekri Prodigy Radio. Prodigy a, li se PRO DI GY. Epi w fin mete l Prodigy Radio, epi w ap download li. Epi w nan batay wi. Ou menm k ap kriye, leve men w anlè. Ou menm ki pa gen pèsòn, leve men w anlè. Ou menm dyab la di p ap janm anyen, leve men w anlè. Ou menm k ap plenn, leve men w anlè. Ou menm k ap kriye, leve men w anlè. Ou menm k ap kriye, leve men w anlè. Ou menm k ap rele, leve men w anlè. Ou menm ki pa gen pèsòn, leve men w anlè. Woy, woy, ou menm ki pa ka travay la. Ou menm ki pa ka manje, tande. Leve men w anlè. Ou menm ki pa ka. Nou gen onè, nou gen privilèj. Leve men w anlè. Ou menm ki pa gen kay pou rete. Pou nou resevwa ankò yon fwa. Homme de Dieu a Kesner Fleurissaint, Fleuris, ki tounen la pou vin fè refleksyon avè nou sou radyo a, paske homme de Dieu sa gon dimansyon Bondye ap pase avè l, hein, ou pa ka konprann. Ebyen, nou aplodi le Sentespri nan lavi e sèvitè a. E le Sentespri ki mete pawòl nan bouch li pou l pale avè nou. Ann aplodi Senyè a. Ann aplodi l ankò, ann aplodi, ann aplodi. Frè Kes. Sèvitè Bondye. Ou an dirèk sou radyo la wi. Pale non pèp la ap koute wi. Ale bon. Kòm nou te gentan bay vèsè a, se nan Jan chapit 10, vèsè 11 a 12. Moun te prepare pou m fè li lekti a pou mwen, bon, sa va. Nou t ap fè sè Dadou, se li nou te chwazi pou l li l pou nou. N ap rezève l yon lòt lè, direktè. Ale, li yon lòt lè. Pa pwoblèm. Ok. Vèsè 11 lan di, Je suis le bon berger, le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Mais le mercenaire qui n'est pas le berger et à qui n'appartiennent pas les brebis, voit venir le loup, abandonne les brebis et prend la fuite, et le loup les ravit et les disperse. E sijè nou, se toujou menm sijè ke nou t ap pale talè a, se le bon berger. Donk, atravè li menm, nou te pale de priyè a nou t ap fè pou a. Enben, tèks la, wè sa l di la. Li pale de bon bèje e li pale de mèsenè. E nan vèsè 12 la, li pale de mèsenè. Mèsenè a, tout moun konnen definisyon mèsenè, sa sa vle di mèsenè, tout moun konnen definisyon bon bèje. Bon bèje a, li di w li bay vi l pou brebi yo, sa vle di pou mouton yo. Sa vle di li met li an priyorite, li pran premye plas la. Se mouton yo ki jwenn li nan vi l. Sa se bon bèje a. Asavwa de mèsenè, lòske li pale de mèsenè, nou konnen definisyon mèsenè ki sa l ye. Mèsenè siyifi se yon moun ki vini se pa Bondye ki mete l, oubyen mèsenè se yon demachè, oubyen ou konnen l pase m. Ou konn definisyon an pase m, oubyen m di l, e definisyon mèsenè a. Ebyen se sa fè ou menm, ou bezwen idantifye w, ou konnen nan ki etap ou konsidere tèt ou. Lòske yo pale de mèsenè, ke vle di mèsenè? Lòske y ap pale de mèsenè, ke siyifi mèsenè oubyen ke siyifi bon bèje? E èske ou menm ou rann tèt ou kòm yon bon bèje oubyen kòm yon mèsenè? E sanzavwa, nou konnen Frè Emanyèl, Frè Emanyèl Noza depi la Giyàn fransèz, vrèman, li salye nou, e men nou di Bondye mèsi. Ebyen, antouka, nou konnen ou kapab idantifye de faz sa yo, mèsenè epi bon bèje. Nan ki etap ou klase w oubyen kiyès w ap swiv? Èske se mèsenè a w ap swiv oubyen èske se bon bèje a? Bon bèje a, li bay vi l pou brebi yo, e mèsenè a, sa Bib la di nou, mèsenè a, li pa okipe mouton yo, li pa menm jan avèk bèje a ki pran swen pou mouton yo. Bèje a li menm, si lyon oubyen lou, se sa tèks la di nou, ap vin pou dechire mouton yo, bèje a li menm l ap mete l devan, se sou zantray li, sa vle di lou oubyen lyon, yo y ap pase avan, sa se bon bèje a. Men mèsenè a pa kyè de sa, sa pa ba l regle anyen. E menm jan gon sèvant de Dye ki t ap pale, pandan l te vin lakay mwen, epi bon, li t ap poze m anpil kesyon de kisa m konprann de pastè epi mèsenè. M mande l pou ki rezon l poze m kesyon sa, li di nan asanble kote l ye, li wè pastè a plis gen sansibilite pou lajan, men misye pa gen kenn sansibilite pou okenn nanm. Se sa l te di m lakay mwen, li vin lakay mwen menm espre, e li di m kisa m panse, ki konsèy ke m ka ba li. Alòske si moun nan mande w konsèy, fò w ka ba l yon konsèy. M mande l premyeman, nan ki aspè ou di m sa? Li di aspè lè gen yon moun ki malad legliz la, non sèlman sa, pastè a pa kyè de sa, men lè se pou afè ofrann, anvlòp, li bay tout vi l pou sa. Sa vle di, si yo pa bay li, se kòmsi pastè a ta malad si sa pa fèt, li di. Li di li pa ka konprann yon bagay konsa, tandiske li menm li jwe yon wòl enpòtan nan asanble a, gen lanmò, li gen lanmò, pastè a konnen, pastè a pa kyè de bagay konsa, menm yon moun pou l ta voye akonpanye l, menm yon kouraj pastè a pa ba li, li di. Alò, se ap m ap pale w de mèsenè epi bèje, se de bagay diferan. M te bay sèvant lan konsèy la, e m te di sèvant lan tou, non sèlman sa, pastè a dwe wè tout lidè k akonpanye l yo, li pa dwe wè pou tèt li sèlman. Paske si w gen yon ekip moun w ap fonksyone avè l, ou pa ka fonksyone pou tèt ou sèlman paske nou se yon ekip nou ye, nou se ansanm. Ebyen, e sa fè m te di sèvant lan sa, m te di sèvant lan fèt atansyon pou w kapab konprann sa, pou w wè kisa ki nesesè, kisa ki pi enpòtan, pou w wè kisa ki primòdyal nan se sans kesyon w poze m nan. M di petèt ou ka andire sa, se pa sèlman ou menm k ap andire. difikilte sa oubyen fwakas sa. Gen anpil moun m konn abitye jwenn yo, y ap di m sa deja, se pa pou la premyè fwa. Alòske gen anpil moun ki konn di m sa fè yo pa kite asanble a, men tèl rezon, tèl rezon, bon tankou gon sèvant, avan ke m te nan misyon, sèvant lan di li t ap kite asanble a kote l mache a, se yon mesaj tenò l te tande, pandan l fin tande l epi bon, li kanpe l ap pran yon desizyon toujou, sa fè l pa kite. Lè sa l kwaze m li di m, san m pa poze l kesyon. M di apa m pa wè yon sèvant konsa. Bon, sèvant lan di bon, m t ap kite asanble a men tèl rezon, tèl rezon, tèl rezon, yo pa kyè de pèsonn moun, e pwoblèm, pwoblèm pa w pa pwoblèm pa yo, yo pa konn anyen si w ap viv, yo pa konn fonksyònman w, yo pa konn si w nan peche, a si w pa nan peche, se sa l te di, yo pa konn ki vi y ap mennen. Bon, alò m te di sèvant antouka, Remèt Bondye koz yo. Remèt Bondye koz yo pou Bondye di w dènye mo a. Se li ki ka di w dènye mo a. Paske mwen menm, m ka ba w konsèy. Direktè a ka ba w konsèy. Nenpòt moun ou ka ba w konsèy. Men dènye mo a, e Bondye k ap ba w l. Se Bondye k ka flache w e pou dikte w sa k ap fè a. Menm atravè yon pastè k ap fonksyone ak yon lòt pastè. Menm lè ou alatèt ou pi wo, se yon moun ki. E, kòm ta di sa la, prensipal, ou dwe pou bay lòt la valè ki anba titèl ou a. Li depan de ou menm. Ou pa ka egzakteman gen bagay k ap pase o sen di ministè a, e sèlman pastè a tande l, men li a tout moun. Non. Se pou gen yon konsansis, gen yon tèt ansanm ki chita. Ou wè sa m vle di w la? Gen kèk bagay se pou yo diskite, si asanble a ta gen 3 pastè, oubyen asanble a ta gen 4 pastè, gen bagay, e avan prensipal la ta di l, 3 pastè sa yo ta sipoze konnen l. Paske se yon ekip yo vin ye. Se alatèt ke yo ye. Yo tout se son dè bèje ke yo ye. Se vre gon bèje prensipal, men yo tout se son dè bèje. E gon pastè sa te fwase misye anpil, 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 anpil. Misye arive wè madanm lidè a, sa vle di madanm prensipal la konn anpil bagay. E tandike li menm gen anpil bagay ki vin repete e nan asanble a, e tandike li la, li nan komite, nan tout bagay, li pa janm konn bagay sa yo. Se menm jan a tout moun li tande l nan asanble a. Sa te manke met batay, oditè oditris yo, sa te manke fè goumen. Poukisa? Paske misye te vrèman fwase, misye di bagay ke l pa ta dwe di. Bon, alòske, petèt, premye pastè a, kisa l pral di? Li pral di se paske misye frekan, paske misye sesi sela. Men non, se pou l wè li menm tou, li te mal fè bagay la tou. Alòske, mwen menm, m gen dwa pa t ap di joure, m gen dwa pa t ap moutre m di betiz, ou konprann, ou menm tou gen dwa pa t ap di sa. Men tout moun pa gen menm sipò. Ou wè sa m vle di w la, pa egzanp, n ap pale de mèsenè epi levrè bèje. Enben, alòske li menm li te dwe pou l konnen sa k ap pase a, epi sa ta vin diskite. Poukisa? Paske gen yon komite. Ou wè sa m vle di w la, gen yon komite, epi se sou de pastè gen bagay yo ka diskite antre yo menm pou la bòn mach de legliz. Sa vle di pou la bòn mach de legliz, yon sèl moun pa ka fè legliz la mache vre. M pral ba w egzanp ki klè. Lè moun nan konprann e se son kò se li menm kòm bèje a sèlman li sèl k ap fè legliz la mache. Manti, se pa vre, ou pa kapab. Kòman ou ka fè kontwole 10 000 moun? Kòman ou ka fè kontwole 100 moun? Kòman ou ka fè kontwole, bon menm 50 moun ou pa ka kontwole pou tèt ou. M pral ba w egzanp. Se poutèt sa asanble a bezwen gen dè ekip pou fè ase. Gen dè prezidan, prezidan koral, gen dè prezidan jenès. Sa se yon leson m ap ban nou. Gen dè prezidan gwoup, prezidan dam misyonè a, se ansanm dè moun sa yo ka rejwenn legliz la. Sa vle di, pandan w mete yon prensip nan tout prezidan yo, gwoup prezidan dam misyonè, prezidan komite, pandan w mete prensip nan tèt yo, se yo tout k ap gen rapò pou yo ba ou. Ou petèt ou ka fè gwoup de la fami, gwoup de la fami sa yo se yo menm k ap al wè fanmi ki malad, fanmi ki an difikilte, fwaye k vle brize, fwaye k vle kraze, sa li plase espesyalman pou sa. Ou konprann sa vle di koulye a w ap ka gen rapò de legliz la. W ap ka gen rapò de tout sa k ap pase sou antite legliz la. Sa vle di legliz la p ap malad nan men w. Men lè ou menm sèl, ou di w ap fè bagay yo pou kont ou sèlman, kwè m si w vle, ap gen yon fayit. Kwè m si w vle, ap toujou gen diskisyon, ap toujou gen tire pit. Lòt nèg yo p ap janm dakò avè w. Y ap al ni w pran yo kòm mèt. Ou konprann kote m ye avè w la? Yo pral di w pran yo kòm zannimo. Nan ki sans yo pral di sa? Y ap al di konsa, ou pa janm diskite anyen avè yo, ou pa janm chita avè yo, ou pa janm di men sa nou ta renmen pou avansman legliz la, ou pa janm di men men kisa k ap mal mache nan legliz la. Ou konprann? E menm jan nan asanble kote m pase, e yo chak 6 mwa, yo fè evalyasyon de legliz la. Chak 6 mwa, ki evalyasyon, kisa nou renmen, kisa n pa renmen, kisa nou vle chanje, kisa n vle kite. Se menm jan sa toujou fèt. Ou wè sa m vle moutre w la? Tankou yè dimanch lan, sa te fèt nan asanble a. E tout prezidan, e monitris, monitè, e prezidan gwoup la, se pou bay evalye, mande moun yo kisa nou dakò, kisa nou pa dakò, ki fonksyònman, èske nou dakò jan bèje ap fonksyone, èske nou dakò ki konpòtman, èske nou dakò tèl bagay, tèl bagay. Sa vle di se de menm pou asanble, pou legliz yo, nou ta sipoze gen evalyasyon ki fèt, gen feyè oubyen gen fòmilè ki ta dwe pase menm, pou moun nan di men tèl bagay ke l apresye, men tèl bagay ke n pa dakò. Koulye a lè tout. fòmilè sa yo vin jwenn ou konsa, w ap gentan wè ki bagay ki merite pou w chanje, paske ou konnen se pèp w ap dirije, ou konnen se pèp w ap kondwi, se nan avantaj pèp la ou dwe ye, paske bèje a li di li bay vi l pou brebi yo. Se brebi yo menm ou bezwen satisfè. Se brebi yo menm ou bezwen pou alèz. Se kè a yo bezwen pou kontan. Ou wè sa m vle di la? Se yo menm ki pou nou satisfaksyon. Se menm jan alepòk, m pral montre yon bagay ki klè, alepòk Sayil. Sayil se pa Bondye ki te mete l kòm wa. Men, Bondye wè pèp la, men Bondye e konprann sa la vwa di pèp wi, tande sa m pral di la. Bondye wè pèp la ap manifeste, pèp la di l ba yo yon wa, ba yo yon wa, ba yo yon wa. Ebyen, Bondye ba yo Sayil. Men, alòske, men se nan fòse. Ou wè sa m di la, Bondye oblije dakò kanmenm, men nan fòse, se vre. Se menm jan tou, yon bèje, se menm rezon an tou, nou sot li la, e mèsenè a, bèje a w ap wè l diferan de mèsenè a. E w ap wè mèsenè a, li p ap vle wè bèje a. Poukisa mèsenè a p ap janm, mèsenè a p ap janm dakò avèk bèje a? Li p ap janm satisfè avèk bèje a. Mèsenè a, l ap toujou opoze kont bèje a. Poukisa? Paske bèje a li menm li gen yon konduit, l ap fè selon modèl. Bèje a li menm li bay vi l pou mouton yo. E menm jan, w ap wè gen kèk pastè, li mèt konn minwi sou machin li, m pa di nan peyi l, isi menm m konnen konsa, li oblije ap kontwole antite fwaye yo pou l wè kòman y ap fonksyone, kòman y ap gide, kòman y ap mennen, kòman y ap aranje yo. Ou konprann? Se menm egzanp sa, bèje a li bay vi l pou brebi yo, paske se pèp la pou satisfè, se moun w ap dirije yo pou w satisfè, se moun w ap dirije yo pou w kalifye. Ou konprann sa m ap di w la? Se moun w ap mennen yo, w ap kondwi yo, se yo menm ki pou di ke w alèz. Ou konprann sa m vle di w la? Se nan stil sa a, nan fason sa a, ou bezwen bay vi w pou mouton yo. Ou konprann? Paske lou, lyon, enben se ou menm ki pou kanpe an kwa kont tout vye bagay sa yo. Se menm egzanp sa a ou bezwen pou w rete fidèl. Paske lè mèsenè sa fè m di l pa janm dakò avèk bèje a, mèsenè a l kanpe sou lajan, l kanpe sou kòb, li pa kyè de nanm, li pa kyè de moun, li pa ba w regle anyen pou li, zafè w si w la ou la, ou malad, men li pa enterese de priye avè w. Si l ta priye avè w, li ta presize w menm mande w lajan, mande w kòb, ou konprann, li ka presize menm si w pa t bay ofrann, li p ap priye avè w, li ka presize menm si w pa t mete kòb nan anvlòp la, li p ap priye avè w, l ap kontwole tout ti sa yo, li kontwole tout ti vis, men bèje a l pa wè sa. Kit ou genyen, kit ou pa genyen, kit ou konn bay, kit ou pa konn bay. Depi Bondye mete sou kè l, il sifi ke ou obeyi la vwa de Dye, li tou prèt pou l priye pou ou. Ou wè sa m vle di la, li tou prèt pou l fè travay Bondye a, paske li konnen se pa a tèt li l ap travay, se a Bondye l ap travay kòm prensipal oubyen kòm primòdyal nan tout antite yo. Sa vle di se sa k fè ou bezwen pou gen sa kòm egzanp. Ou bezwen gen sa kòm modèl. Ou bezwen gen sa kòm konfòmite w pou mete Bondye an priyorite, pou mete Bondye an premye nan tout sa w ap regle, paske tout kay, bèl machin, bèl biznis, bèl djòb, ou konnen tout sa yo gen pou lèse yo yon jou kanmenm. E sa fè w bezwen met Bondye an priyorite. Sa vle di le bèje, enben, se yon bagay ou ta dwe gen respè pou li, bèje a. Bèje a se yon bagay ou ta dwe teni, ou ta dwe, kòm m ta di sa, ou ta dwe mete w piti. Ou ta dwe gen jantiyès, ou ta dwe gen sajès ou pou yon bèje. M pa di mèsenè non, m pale w de bèje. Ou ta dwe gen jantiyès ou, ou ta dwe abese menm devan yon bèje. Alò mèsenè a, w ap wè l toujou diferan de bèje a. Se de bagay diferan. E yo p ap janm ka alèz. Lè m di yo p ap janm ka alèz, paske Bèje a li menm, l ap fè travay la selon le modèl e se selon Bondye l pral pale. Se selon Bondye l ap kondwi legliz la. Enben, mèsenè a li menm, l ap tchipe. Mèsenè a l ap fache. Mèsenè a l ap bay vag. E sa m pral di a, ou kapab, si gen moun Gonayiv, y ap konn sa m ap di a, k ap tande. E ou sonje te gen yon pastè k soti Pòtoprens, k al fè yon kwazad oubyen revèy nan yon legliz Gonayiv. Pandan pastè a al fè kwazad revèy nan legliz Gonayiv la, epi pandan l ap fè kwazad, fè kwazad, bon, e pastè a swiv. Kounye a, men malgre se nan legliz la l vin fè l, men ofrann ki ranmase yo, yo pote yo osen de legliz la, osen de legliz la. Men nan dènye jou a, e pastè k soti Pòtoprens lan, misye oblije move. Men pastè titilè legliz kote l vini an poko konn anyen, paske l fè misye konfyans. Lè l gade, ou konn se dènye jou, te gen anpil moun ki vini. Tèlman gen moun, epi kòb antre anpil. Pandan kòb antre, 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 epi pastè k soti Pòtoprens lan, lè ofrann nan fin ranmase, enben se moun pa l ki t ap ranmase, li fè pot ofrann nan ba li. Lè l fè pot ofrann nan ba li, moun Gonayiv konn sa m ap di a trè byen, lè l fè pot ofrann nan ba li, epi finalman, e pastè titilè a menm, l ap swiv, ki te nan asanble a, li gade l wè, se ase li k ap dirije asanble a. Se yon travay ou vin fè sèlman, se pèmisyon w te mande pou fè travay la, yo ba w aksè pou fè l. Enben, sa pastè Gonayiv la fè? Pastè Gonayiv la montre l pa kontan, li montre l pa dakò. Li di se yon tip de mèsenè, e si w ka fè yon bagay konsa, li di se mwen k ap dirije legliz la, se pa ou k ap dirije l. Ou pa ka vin fè yon bagay konsa, li pa nesesè. Li pa bon pou fè sa. Menm si se ou ki te vin fè aktivite a, men legliz la, se mwen k ap dirije l. Sa vle di tout antite, tout pèmisyon, se mwen k pou ba w yo, pou w fè yo. Kounye a, enben, sa k pase? Enben, sa mennen yon diskisyon. Sa vle di, m pral wè, pastè Gonayiv la te gen rezon l de sa. Paske se li menm k ap dirije asanble a, li pa ka kite w sot kote w vini pou w vin fè sa. E sa fè m ap di w mèsenè avèk bèje a, yo p ap janm ka alèz. Yo p ap janm ka byen vre. Yo p ap janm ka fin kontan paske yo pa menm, yo diferan de anpil moun. Yo diferan nan fason w ap kondui a. E sa k fè w bezwen konnen dèyè do kiyès w ap mache. Èske se yon mèsenè oubyen èske se yon moun Bondye? M di w mèsenè a, se a lajan l annafè. Mèsenè a tou, menm priye pou l ta priye pou ou, fò w bay lajan. Menm priye pou l ta priye pou ou, fò w konn bay gwo dim. Menm priye pou l ta priye pou ou, fò w konn bay gwo anvlòp. Menm priye pou l ta priye pou ou, fò w ta renmen kontribye. Lè sa a, w ap wè kote w pral wè moun ki renmen bay gwo dim, gwo ofrann yo, w ap wè l pi fasil bay moun sa priyè, e w ap wè l pi fasil vizite moun sa. W ap wè moun ki pa konn bay la, li pa kyè de moun sa, li pa konn anyen, li pa, li bon, ki mele l sa? Paske l konnen si l al priye pou entèl, entèl ka bay yon anvlòp de 10,000, yon anvlòp 5,000. Ou konprann? Se sa ke li bay valè aktyèlman, se sa n ap viv aktyèlman jodi a la. Si w pa ka, si w pa bay yon gwo dim, gwo anvlòp, yo pa tèlman konnen w nan asanble a. Yo pa tèlman ba w valè, ou wè sa m ap di la. Ou pa tèlman gen valè. W ap wè kote moun ki pa menm sou Bondye, moun ki p ap menm sèvi Bondye tout bon vre, paske se li k ap bay gwo anvlòp la. Si w ap gade, w ap wè se li yo, y ap site non sou chè a, se li yo konn tout antite de li, se li menm yo mete an priyorite de tout bagay. Men ou menm k ap sèvi Bondye fidèl, akoz ou pa ka bay gwo anvlòp, gwo dim, ou pa gen valè. Men, se pa Bondye ki di sa. Men, sa fè bèje a, li p ap janm fè yon bagay konsa. Bèje a, se moun li wè an premye, li pa wè lajan anvan. Bèje a, se nanm li wè an premye, li pa wè lajan anvan. Sa vle di se nanm Bondye voye l vin chèche. Se nanm Bondye voye l vin etire. Bondye pa t voye l vin piyaje. Bondye te voye l vin pran swen mouton, vin pran swen bebi yo. Bondye te voye l vin etire yo nan mitan lou, nan mitan lyon, nan mitan tig. Ou konprann? Se sa aktyèlman m ta renmen ou menm pou note, pou konprann sa sa siyifi le vrè bèje epi le mèsenè. Se diferan. Lè nou di mèsenè a, tou de ap dirije legliz, tou de ap kondui pèp. Men, atansyon! Sayil t ap dirije pèp la, se vre, men se pa Bondye ki te mete l, se pèp la ki te fòse, epi jiskaske Bondye te lèse Sayil vin dirije. Enben, David, se Bondye ki te rele l. Ou wè konpòteman de Sayil e konpòteman de David, malgre yo te pase sou menm palè a, e premye wa Izrayèl se te Sayil ke l te ye. Ou konprann? Premye wa Izrayèl se te Sayil, men w ap wè konpòteman l diferan de konpòteman David. Paske David te gen yon konpòtman bèje. David te gen yon konpòtman, ou konprann, li t ap viv byen. Sayil te vin ap viv di avèk pèp la, e sa fè m ap di w ou kapab idantifye. Sayil te vin kanpe sou joure pèp la. Sayil te vin kanpe sou denigre pèp la. E sa fè nan 1 Samyèl 16, ou wè kote Sayil t al nan simetyè a, lè Samyèl te mouri. Ou konprann, lè Samyèl te mouri, lè Lespri Bondye vire kite Sayil, Lespri Bondye abandone Sayil, Lespri Bondye kouri kite l. Ou konprann? Enben, Sayil oblije al nan simetyè a pou l al leve mò, rele mò, rele mò, rele espri, rele zonbi, rele fantom. Men malerezman pou li, sa te di pou li menm. Sa te rèd pou Sayil. Men David, Lespri Bondye te toujou akonpanye l. Menm lè David pral fè peche, li pral fini. E menm lè David te kontinye ap fè peche, enben, Lespri Bondye te toujou akonpanye l. David te di konsa, e Bondye wen l, Bondye wen l pou l pote bòn pawòl, bòn nouvèl. Enben, pa bliye nou te pale nan Jan chapitre 10, vèsè 11 e 12, nou te pale de vrè bèje epi mèsenè. Enben, soyez bénis, soyez fidèles, soyez adorés sou radyo Prodigy, ke Bondye kapab beni w. Ale sou YouTube, kòm direktè a te di sa, tape Prodigy Radio oubyen Radio Prodigy, w ap kapab jwenn refleksyon epi priyè yo. Envite dè moun, ke Bondye kapab beni w, ke Bondye gide w, ke Bondye fè gras. Lè dyab yo kanpe. Lè dyab yo kanpe. Lè dyab ban mwen ye. Lè ènmi m yo fache. Lè ènmi m yo fache. Lè ènmi m yo fache. Ban mwen Jezi. A midi kote m ye. A midi kote m ye. A midi kote m ye. Ban mwen Jezi. A minwi lè m ap dòmi. A minwi lè m ap dòmi. A minwi lè m ap dòmi. Ban mwen Jezi. Le maten, le maten lè m leve. Le maten lè m leve. Le maten lè m leve. Ban mwen Jezi. Lè ènmi m yo move. Lè ènmi m yo move. Lè ènmi m yo move. Ban mwen Jezi. Lè sèkèy la pare. Lè sèkèy la pare. Lè sèkèy la pare.